Shit, cheri, m santi kòmsi soufrans w ap andire a e mwen ki koz. E tout sa k ap fèt yo la, kòmsi sou dezan, yo, sou dezan depi nou ansanm nan, mwen m poko ka ofri w anyen, mwen m poko ka fè kè w kontan, m poko ka ba w anyen, se kòmsi m santi m raz, be. Baby, ou pa bezwen enkyete w dèske ou poko ka ofri m anyen, ou poko ka ban m tout sa yon fanm ta posede, ou poko ka ban mwen yo. Paske se pa fèt yon moun te fèt epi l te fèt ak tout byen l epi l te tou posede tout bagay yo. Se travay li te travay di, mwen prè pou m soufri avè w, pou m pran tout obstak avè w, pou m travèse tout lanmè wouj avè w. Bebe, nou pral antre paske mwen lapli a la. Oubyen n ap antre anba pye bannann. Cheri, ban m di w. Tout sa w ap di yo m konprann. Men pou dat w ap soufri avè m, m rive nan yon enpas m pa kapab ankò. Vrèman vre w bèl timoun, ou anfòm, kenpòt nèg ka ede w, kenpòt nèg ou anvi jwenn w ap jwenn li. Dayè nèg ap chache fanm ki gen bèl dach tankou w. Pou dat ou nan men m la, sèl ti manje a m ka ofri w, m pa ka ofri w anyen ankò. M santi m pase twòp mizè avè w. M santi kòmsi fò m ta lage w pou w al wè si w jwenn lavi yon lòt kote cheri. E sa k fè w wè m di w konsa m ap oblije kite w. Si w vle w ka ale al jwenn nenpòt lòt moun fè vi w avè l bby. Baby, lajan pa enterese m. Materyo oubyen materyèl ou youn pa enterese m. Sa k plis enterese m se lanmou w ban mwen an. Mwen menm, chak jou m leve m di Bondye mèsi dèske li ban m yon bèl nèg konsa Men cheri w pa ka viv ak lanmou san lajan. M konnen, men e ak pasyans. Ak pasyans w ap rive. Se yon jou kou jodi a, w ap soufri, gad jan w ap esplike m, yon jou kou jodi a tou n ap di wi nou te konn pase mizè. M prè pou m soufri, m prè pou m travèse tout obstak menm jan m te di w la. Ok, pa bay tèt pwoblèm. Pa di m al dèyè gason sesi pou lòt bò non. Lòt gason pa enterese m. Ou si sa bebe? Wi. Cheri, m ta swete ok. M konnen depi lontan vre w se yon fanm ki toujou la pou mwen, ki toujou prè pou banm lanmou, pou ki toujou la pou mwen baby. Nan moman sa, ou wè m vin di w sa la, se paske kòmsi m wè tout espwa fanmi w se sou ou yo konte. Depi lè w vin Sendomeng lan la, si m bay rache ti fig anba nan kanp, oubyen m pay vann ti sachè dlo, nou pap manje. Kòmsi m vin santi yon bèl timoun tankou w, imajine w fini lekòl ou, se la Sendomeng ou vin klou sa w jan moun yo di a. Ou vin klou sa w avè m anndan Sendomeng la, bagay sa. Bondye fè n poko gen timoun, paske n pwoteje nou. Men si n te gen timoun cheri, bagay la t ap pi grav wi. Lè konsa m te fin ale deja wi. Menm ke w pa t vle, paske m pa kapab wi. Ou wè jan n ap soufri. Pitit, konnen m vin la trè lontan. M pral ale, n ap pale lontan sa. Men anvan m prale, gon dènye zen m potko ba ou. Kisa l ye? Gen yon ti nèg ki fèt biwo a. Ou konn, li pa wè de ni twa pou l renmen, se ou. Mwen menm? Oh oh! Kòman fè ou konnen m? Sou telefòn mwen l wè yon foto w. Ou menm ki montre l li? Non. M ta konnen nou fè anpil foto ansanm. M t ap gade yo, m di, oh, depi lè a twò fou. Oh, m renmen tifi a, fè m pale avè l sesi, m di non, m p ap kapab. Men, m di m pa ka kenbe zen sa pou kò m, fòk m di w li pitit. Hey, ti nèg la bo ti gason, anfen. Bèl dans, anfen. Ou konn tande bo ti gason? Anfen. E misye gen prestans. Anfen. Wè men ou menm depi w wè l, ou pa ka pa tonbe. Kiyès ki di w sa? Ah ah, bon m konnen w. Paske nan li m wè sa. Men pa renmen lòt moun ke Evens. M gen mari mwen. 25, 25, 25. Ah, E pa li k mari m. Menm ke l ta di, menm ke li pa ka itil mwen anyen. Men gen de lanmou l ap ban mwen yon lòt nèg nan lari a p ap janm ka ban mwen. Sa k pou di w? Sa k pou di m? Ok, antoulèka menm ke yon nèg nan lari a t ap ban m yon lòt, m pa bezwen. Ah tout moun pa ka Evens, Evens, Evens. Enben si pa vle m di Evens, kiyès pou m di? M panse yon lòt jan. Kòman m panse yon lòt? Non, ou mèt kite l konsa. Antouka, ti gason renmen w wi, Miley. M gen renmen m gen, men l ka toujou renmen m. Oh. Moun pa t fè moun sou latè pou yo rayi yo. Li renmen w, lè m di w li renmen w la, e pa pou kòmsi pase nan betiz non, li renmen w. Ebyen sa vle di w vle di m Evens ap pase m nan tenten mwen menm k ap soufri avè l. M pa di sa men. Eskize m. Sa Evens ka itil ou? Konbyen tan ou gen a Evens? M gen 2 zan Evens. Sa w gen? Menm ke m poko gen anyen, ou mèt kite m soufri. Sa ka itil ou? Kisa w prevwa jwenn nan li? Nan yon tan ankò? M prevwa jwenn anpil bagay nan li. Mizè? Mizè. Ou mèt kite m manje mizè a avè l. Ya, ok, pale. Dakò cheri, m te kontan wè w. Pita ou demen. Ebyen n ap swiv. Dakò cheri. Dakò. M tande, sitou tande sa m di w. Pa te vin sou tan lan. Bon, pa enpòt mwen tande. Vin vin lakay mwen, vin pale m de yon lòt nèg. Eh, w ap pale m de li gen lajan, li gen la. Kite mele m yon nèg renmen m. Mwen menm kite m la, m ap soufri ak mari m. Si li menm li wè nan yon lòt fanm, mwen menm non. Men telefòn Evens pa gen nan men m. Ta re, bon, m ap pale m di m ta rele l pa gen, m pa gen. Bon, Pa fè. Men zen. Li byen, li ka gen pral ka 8 è ou 9 è, li poko janm antre. Hey! Yon bagay mal rive l non. Kiyès? Kiyès? Jina! Ah, se Evens wi. Oh, chérie. Kòkòt. Ou anfòm wi. Oh, m pa ka vin lakay ou la? M pa di sa non, konnen. Bon, m di w m pa di sa. Zanmi m nan la. Kiyès? Moun m t ap pale w de li a. Kounye a la, mari m. Bye. Bye. Mwen. Salut. Ou pa t di m si t ap vin la moun non. Pa ofri mesye a chèz. Antouka, chita non. Ou mèt vin chita la. Ba m vin chita la. Pa gen pwoblèm, m ka kanpe. Quel accueil! Ya, la inisye mesye a m t ap pale. Lè l te wè foto la. Ah, pou l ka ban m travay? Kite renmen w non tifi, ouvè je w! Je m pa ouvè. Pa pale konsa. Antouka, m kite nou pale. Ou ap kite nou pale? Non, mwen la wi mwen. Men nou mèt pale, fè kòmsi m pa t la. Ou panse l ap vle pale avè m? Oh wi, ou gentan la deja. Li pa move timoun non. Banm kanpe la pito, si nou wè m devan l. E si m pa wè tifi a vini? Ah, pa enkyete w. M pa menm kwè. Lari la pa twò vin la souvan. Se yo, yo pa twò nòmal. Pale, ou mèt pale. Kisa w panse m pale konsa? Bonswa, kòman w ye? M kwè lòt ap antre lè w te di m bonswa deja, pa vre? Antouka, m anfòm gras a Dye e ou menm? M te ka anfòm, si toutfwa ke akèy la te diferan. Paske, pou m vin wè w la, fò m di w ke m fè anpil wout e m kite anpil bagay dèyè pou m vin wè w la. E sesi, m prè pou m abandone plis bagay toujou pou m ka vin wè w la. Abandone kisa, tanpri? Pou m vin wè w la menm, m pakouri anpil chemen e m lese anpil bagay dèyè m pou m vin wè w la. E sitou, m prè pou m abandone plis bagay pou ou toujou. Ou te kòmanse abandone deja? Byen si, paske aktyèlman la m ta sipoze nan antrepriz mwen. Ya, fò m di w ke m p ap di ke se nesesite ke w genyen. M konnen ke nan lavi a chak moun gen yon nesesite, pa w la ka pa lajan, li ka pa byen materyèl. Men, avan m pale avè w, mwen te fè etid de tout nesesite yon anj ka genyen. Yon gwo moun ki devan w lan la wi. Pa di sa, pa di sa. Non, ou konnen ou fòk ou son gwo moun vre, fòk li konprann tou. Non, se pa kòmsi a gwo moun nan l pral renmen. Non, m pa di sa non, ou konprann. Ya. Mwen te fè etid de tout sa yon zanj ka gen kòm nesesite. Men m pa t jwenn paske le pli souvan zanj yo se nan paradi yo ye. Men ou menm sou tè lan, ou reprezante yon zanj pou mwen. E si ou la kanmenm w ap gen yon nesesite. M pa di ke m ap ka reponn avèk tout nesesite w yo. Men m panse ke m ap ka reponn a majorite nan yo. E yonn nan sa m ka ba ou, se prezans mwen. M prè pou m abandone antrepriz mwen pou ou. E si w vle, si w vle, pou nou ka toujou pi pwòch, m ka menm ba w yon pòs nan antrepriz la. M pa bezwen, mèsi. Naïka pa refize chans sa non. Naïka? Yeah. M konnen w te di m e Maline li rele. Non, Malia se bon non, men Naïka e konnen lè l te lekòl eti, nou te konn pale ansanm. Ah, ok. Sûrement l te trè entèlijan lekòl. Ok, bèl ti non tou wi. Maline, Naïka, nenpòt jan l rele a. Bèl ti non wi, m pa konn sa l vle a. Le plus souvent lè yon moun bezwen fè yon virman sou kont an bank pou yon moun, yo jis bezwen bon non moun nan. Men mwen menm, m pa t bezwen bon non w pou m te fè virman kè m pou ou. So, tout lanmou m ale vè ou menm le jour ke zye m tonbe sou foto w premye fwa. Wi, wi, li te damou vre wi. Marline ou Naïka, mwen renmen w. E ceci, M prè pou m pèdi tout sa m posede jodi an pou ou. E m pa bezwen pale w de kay, de machin, de kantite kòb m gen. Dayè, m pa gen madanm, m pa gen. Antouka mesye kòmanse pale twòp. Wè zòrèy mwen? Mari, tande non pitit. Wè zòrèy mwen? Sa kòmanse a lou. Tande? E ou menm tou. Talè. Gwo moun prezidan, Bondye. Hey, Marline, hey, hey, baissez le ton. Men pa ke mari non. Hey, hey, baissez le ton, ok? Marline pa tèt ou. Ban m di w yon bagay byen. M panse ke w se yon timoun ki entèlijan. Wè. Kisa Maroula ka fè pou ou? Gade kote w ap viv. Kisa w panse Maroula ka fè pou ou? Ou panse kote m ap viv la regade w? Sa se vi pèsonèl mwen, ok? Bese le ton, ok? Bese le ton? Sou tèt anndan lakay mwen w ap di m bese le ton an? Ki anndan lakay? Ou anndan kay vid. Ou mèt kite l vid, ou mèt kite l anyen. Cheri. Mari m se DVD pou mwen. Cheri, jis di m wi kounye a epi pita m meble kay la pou ou. Wi poukisa? Wi pou ki rezon? M pa bezwen yo. Yon lè, yon lè kou jodi a menm jan li posede yon bilding ba kounye a, mari m ap posede l tou. Ok, ann serye. Sa vle di se mari w la ki fè w pa ka avè m? Wi, Di m se renmen ou pa renmen m. Si w renmen mari w la vre, pwoteje mari w la. Kòman pou m pwoteje mari m? Di m si se renmen ou pa renmen m oubyen. Kè m pa pran 2 moun. Yon sèl moun m mete. Ebyen m pa gen 2 plas. Ah ok, sa vle di ou fèk ban m yon ide la. Si kè w pa pran 2 moun, se yon sèl moun li pran, gen yon mwayen m ka fè kè w gen yon sèl moun. Sa w wè si M elimine mari w la. Hey! Kisa? Ou tande. Ou konn sa k pase? Kòmanse mete w deyò anndan kay mwen. Mari konsa ou mete moun yo deyò a? Leve. Efase devan m nan la. M pa bezwen konn li. Li pa Evens e l pap janm Evens. Deyò! W ap pale avèk yon moun ki gen 2 pi gwo pouvwa nan mond lan. Waww! Lajan. Otorite. Lajan pa fè m mache. E otorite tan m poko. Deyò! Nan ki kay w ap mete m deyò? Li te mèt se yon kay an pay. Deyò! Deyò! M p ap regrèt. Sa pa gade m. Ou mèt revoke l depi aswè a. Depi jodi a revoke l. Deyò! Non. Depi jodi a ou gon defen mari nan men. M gon defen mari nan men m? Pa ban m presyon! Ou gon defen mari. Deyò! M pa konprann. Y ap koze avè w, y ap leve w atè a, w ap fè kaka. Mèt kite m atè a. Sa k te gen sou ou la? Mari. Al tere la. Pou sa w met mesye a deyò a. Ale kite l. Deyò, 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 deyò. Deyò. Epi tou, mwen menm w ap koute a deyò. Epi konn sa k pase wè si w vle m zanmi w, wè yo gen jan de ravarya sa yo pa mennen yo anndan kay mari m. Mennen moun a kò. Ou mèt kite kay, m pa bezwen. Ou mèt pran l. Ou mèt marye avè l. Marye avè l sè m, marye avè l. Tout sa li fèt Evens, Evens epi moun nan vin la l gate sou poko menm wè ma gad lèl li nèg ou poko konte non la vini men non non men otorite men gen lajan gen lajan pou ma pou fò wè li sentespri bout di Gina wè depi nan pòt lan. Cheri Bebe Kite kle m oh baby Chans M kite kle m gen chans kisa sot pase w la. Sa w gen la mwen gen chans la cheri. Cheri kòman w ye chita. Mwen fatige cheri. Sot de yon ti travay la m pa jwenn. Ou konnen bagay konstriksyon nan Sendomeng sa. Patwòn nan gen pwoblèm avè m li revoke m. Ou te manje nan wout lan? Mwen pa manje non, ou pa t fè anyen? Non baby, paske m pa gen anyen jodi a. Bon menm ti sachè sòk, ti bagay 25 goud yo pa t ka chèche. Bon, Baby lè fini m ap fè l pou ou, m gon bagay pou m di w. Kisa l ye la? Oh ok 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 konnen w aksèpte ak desizyon m te pran m te di w konsa ke fò w kite m nan men. Non cheri e pa sa. Kòman w. m kite l. M pa vle w di m ba, ba non. Pa soufri twòp, bebe. Sa pa gade m soufri, ke m pa mwen pwòp. Menm ke jodi a, menm anyen m pa fè, m fè jounen an ak mwen, men w pa kab di m sa pou m kite w. Paske m te gentan pwomèt ou, wi, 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 m ap ede w pran soufrans. Ebyen, pale avè m, sa k pase? Shit. Sa w gen la, vant ou k ap fè w mal? M grangou, man. Talè m pral fè l pou ou. Ou pa dyòl an blanch? Ban m di w. Ou konnen gon ti dam, ou konn Jina? Jina. Jina zanmi m nan sa k te ou vin la pafwa. E sa ki la? Tèlman grangou cheri, ou pa wè dyòl an blanch? Talè baby, ban m di w, cheri, lè w chèche travay nan lari a, fè atansyon tande. Wi, pase bagay nèg imigrasyon sa. Baby, pa imigrasyon m ap pale w, m jis di w fè atansyon paske pa tout moun ki renmen w. M jis di w fè atansyon. Gade yon bagay, depi kilè w te pwofèt konsa baby? Kòm depi kilè m te pwofèt, ou pa konn Letènèl te di kon ap gen pwofèt ki ap vin nan mond lan. Talè, talè, atansyon pou kisa? Cheri m jis di w fè atansyon. Fò w ka di m pou kisa sa k pase. Baby m fè vye rèv pou w, cheri m fè vye rèv pou w, fè atansyon. Depi kilè, depi kilè rèv te alamòd konsa? Cheri m jis di w fè atansyon ok. Atansyon pou kisa? Pwofèt ou ye menm. Baby se nan byen w mwen ye e se nan byen pa m mwen ye tou. M pa vle pèdi w ok. Jis fè atansyon please baby please. Naïka talè, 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 talè. Sak pase? Pa gen anyen k pase. Kisa k pase paske m pa abitye wè w konsa konn ap di ou nan byen m, ou nan byen w. Wi cheri nan byen w mwen ye nan byen m. Wi m konnen nan byen nou anba ti joupa yo ban nou an. Wi men cheri fè atansyon paske depi semèn pase an fè de seri de vye rèv. Men, men koze. Kounye a la, levanjil la di 2 ti jou legliz la fè, ok, ta fè rive la se. Ah baby, ou te di m ou grangou cheri al fè ba, al fè bagay pou mwen, jan mwen ta. Ou pou ki ale monchè. Ah baby, pa. Tou fatige la cheri, kounye a la, ou fi, men m tèlman fatige, m grangou djòl an blanch, pye an fè m mal, kounye a la m vini ou ap ban m yon kòlonn detay. Al fè bagay la, m ap tann ou. Ok, ok. Wè vi sa wè, gad jan l gaye yon kay. Yon kay, yon ti bagay pa menm gwo menm non, men. Li pran valiz mwen mande m sa l te pèdi ladan l. Mwen sa m pa jèn gason sa menm. Gade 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 kote l lage yon valiz, yon ti kay pa menm gwo men gade lage 2 grenn de pa manyo atè. Sa se mari. Bon tenten wè. Oh. Ou jwenn pòt la ouvè? Wi, m jwenn li ouvè. Pa gen la. Non, paske premye fwa w antre anndan lakay la lè w pa frape. Paske m jwenn li tou ouvè sa gen w ap pale anpil konsa. Men, manzè son bon fanm wi menn. Wi, nou pa pase sou li. Antouka, m fè kòb la kanmenm menn. Kote telefòn, kote telefòn nan? Rele nèg la. Ban m rele nèg la. Men misye, men misye. Oh! Kijan sa? Bay respè a la baz. Ou pa byen pase menm. Sa k gen menm? Yo, ou gen fanm nan men w papa. Kòman sa? Tout bagay byen pase? Konsa nèg gen fanm menn. Madanm ou gen tèt wi menn. Mwen gen tèt la, sa di pa. Ou gen fanm nan men w. Non. Kòman sa? Li pa vle. Tout sa m di l, se Yo, m ofri fanm nan, m ofri fanm nan mèb, m ofri fanm nan travay, m ofri fanm nan tout sa w konnen m genyen menn. An pasan, si l te dakò. E avan tout bagay, Yo, m p ap rete, m p ap rete, yo. Fò m rete la, fò m rete la. Ban m di w. Kòb la gentan depoze sou kont ou deja. E ou menm, jan m te pale a, ou menm di lòt pale ban m yon ti. Misye damou menn. Non, li gen rezon. Li gen rezon tou l damou fanm sa, monchè. Ebyen, sa m di la, e ti fanm yo bay pou Lina wi menn, ki fè m. Yo, Lina! Lina e sa Lina ap mache fè anba wi menn. Bebe. Bebe. Sa gen la cheri? Sa gen la? Ou pa bezwen pran tan cheri. Sa k pase? Felisitasyon. Felisitasyon. Bebe, ou wè jodi a? Bebe, sa w fè m la? Kisa m fè w cheri? Ou voye kite m. Bebe, talè, talè. Ou potko konn anyen. Ou wè, ou se fanm mwen. E ou se madanm mwen. Jodi a m deside ba w bag sa a paske w merite l. Ou merite l cheri. Sa merite yon videyo. Ou merite l bebe. Paske yow, m wè w pa tonbe la nan plan sa, ou pap tonbe ankò. Se yon fanm tankouw pou tout nèg te kapab genyen. Felisitasyon. Se yon fanm tankouw pou tout nèg te kapab genyen. Yon fanm ki konprann ou. Cheri ou pa bezwen kriye. Ou fè tout sa ki bon deja cheri. Je t'aime.